Priyè aswè du mardi 28 juillet 2020. Je me couche, je m'endors, car l'Éternel est mon soutien. Papa nou ki nan syèl la, se pou yo respekte non w. Se pou yo rekonèt se ou ki wa. Pen nou bezwen chak jou a, ba nou li jodi a. Padone sa nou fè w tankou nou padone lòt yo ki fè nou kichòy. Pa kite nou pran nan pyèj, men delivre nou avèk sa ki mal. Pè Selès an Jezikri, ou menm ki sou twòn nan, ou menm Seyè ki wa dè wa, Seyè dè seyè, ou menm ki antoure avèk 24 ansyen k ap adore w jou e nwi, k ap di w sen, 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 se Letènèl dèzame. Mwen adore w, mwen beni non w, mwen egzalte non w, o Dye Toupwisan. Mwen leve non w byen wo, o Dye damou. Mèsi pou gras ou. Mèsi Senyè paske w te pèmèt nou te pase jounen an, w pa t kite okenn malè ni aksidan pase nou, ni moun ki pwòch nou, ni antouraj nou, Senyè. Ou te pran swen nou, Senyè. Ou te pèmèt nou te kapab reyalize tout pakou nou te genyen pou nou fè. Ou te pwoteje nou diran pakou nou yo, Senyè. Ou te pwoteje ant sòti nou e antre nou, o Dye Toupwisan. Konsa n ap mande w, Seyè, pou chak lòt moun, o Dye Toupwisan, ki te sòti, ki antre lakay yo, nou di w mèsi pou yo. Nou di w mèsi, Seyè, pou pwoteksyon beni w. Mèsi, Seyè, pou chak fanmi ki an jwa nan moman sa. Mèsi, Seyè, pou chak fanmi, Seyè, ki gen dwa pase pou yon moman difisil, men yo kontinye genyen espwa nan ou menm, yo kontinye afème, afime konfyans yo nan ou menm. Nou mande w pou lòt yo, Seyè, sa ki pa kwè yo, sa ki pa konnen si w egziste, sa ki pa konnen pou yo al chache pwoteksyon e refij nan men w, o Dye damou. N ap mande pou yo aswè a. N ap frape pou yo aswè a, Seyè. N ap chache prezans ou pou yo aswè a. O Dye Toupwisan, glorifye w nan sa ki malad yo, doktè remèt yo pa gen remèd. Glorifye w, Seyè, nan sa ki gen ki pèdi travay yo, ki pa gen espwa, ki pa konn kote yo pra yo gad. Glorifye w, Seyè, nan lavi sa k pa ka peye kay yo. Glorifye w, Dye damou, sa k tou pè antre lakay yo nan nwit sa, yo pa konnen kisa yo pa t la depi maten, madanm pitit ap tann yo, yo pa konn kisa y ap pote pou yo lonje ba yo, Seyè. Glorifye w nan lavi chak ki gen nesesite w. O Dye, Yahweh Jireh, ou menm ki pouvwa a, Shalom, ou menm ki bay pè, Shama, ou menm ki Dye dè dye. O Sabaot, ou menm ki goumen pou nou menm. Glorifye w, Seyè, nan lemond. Glorifye w nan lavi sèvitè e sèvant ou yo. Glorifye w nan lavi kreyati w yo, Rafa, ou menm ki geri. Nou konnen w se doktè dè doktè, pa gen anyen ki enposib pou ou menm. Nan moman sa, o Dye Toupwisan, nou remèsye w, nou ba w glwa e nou mande w padon pou fot peche nou yo, nou mande w tanpri gras, mizèrikòd pou lavi nou, pou fanmi nou, pou pitit nou, Seyè, pou tout antouraj nou yo, osi pou lemond antye. Nou mande w gras, mizèrikòd. E nan aswè sa, Seyè, nou mande w ankò, tanpri, Papa, akòde nou yon bòn nwi, akòde nou yon bon somèy de reparasyon. Konsa nou kapab dòmi anpè. Gen anpil ki pa kapab dòmi, gen anpil pwoblèm ap trakase yo, men nou konnen pa gen anyen ki enposib pou ou, nou remèt yo tout nan men w. Ede nou, Seyè, ka dòmi byen pou nou leve byen, pou nou kapab wè yon nouvo jou demen maten, si Dye ve, pou nou konpli aktivite nou e adore w o non de Jezi. Amèn e amèn. Tout glwa se pou ou, Seyè.